Étant que maestro, de nos jours, il y a un débat dans toute la ville des chanteurs k ap mal chante. M pa konn si fraz la m di a byen, paske si w se chantè, w ta sipoze ap byen chante. Des chanteurs k ap mal chante, des chanteurs k ap detone, des chanteurs k ap manje mo. Kòm maestro, kòman w wè sa? Ki etid? Bon, si li yon woutin, si li yon abitid, li yon pwoblèm. Men, tout moun ka fè yon erè. Ou konn sa m vle di w an? So, mwen konprann li dans la mesure où se yon erè, men m swete ke li pa repetitif. Repetitif. Then li vin yon pwoblèm ki ka afekte w, ki ka afekte kliyantèl ou. Ou konprann? So, mwen m pi pou Klass nan liy pa l, Klass nan wout pa l, so I try not to compare and I try not to throw shades, you know. Chak moun jere biznis yo nan fason pa yo, se senpleman Klass gon lòt jan l fè l li menm, paske lè n ap jwe sa n ap jwe an, fò n jwe l byen.